Lè yon nèg ap pale de patenn, fòk bouch ou ta tranble. Gen de nèg ki pa pèmèt yo di w patenn sa al nan palman al vòlè. Pou montre w jan Ayisyen frekan, jan yon seri de Ayisyen frekan, m pa ka di jan Ayisyen, m mal pale. Ou konprann? Ou ka repwoche ke Patrice vin anba a, efektivman, kowonpi yo plis. Li pa t gen alye, li pa t gen yon ekip, sa pa pase byen pou li. Mwen, m pa pral di sa pase byen pou li. Men kon la, kon yon nèg ta vle vin pran Patrice, w ap melanje l a vakabon. Ou mechan. Ou mechan anpil. Paske se yon peyi, Ayiti se yon peyi vakabon li ye. Ke nèg yo fòmate peyi an pou vakabon menm. E se gwoup moun ki kache yo, okontrè Patrice ouvè yon pòt. Pou de moun k ap fè politik. Mwen m pale politik, men m pa fè politik paske m pa janm chita nèg politik mwen menm. Gen yon senatè ki te yon lè di mwen, monchè, emisyon w ap fè la yo, m renmen yo, m ta renmen.